14 me, se dat pou yon prezidan eli te enstale, dans la mesure où eleksyon te fèt 24 avril. Pou eleksyon te fèt 24 avril, fò ke le 24 mars, ke le pèp te konvoke an sen komis. Pou ke, antan ke prezidan pwovizwa, mwen te konvoke an sen komis, faudrait-il bien ke te gon demann ki te sòti du Conseil électoral. Or, au 24 mars, il n'y avait pas eu de conseil électoral. Raple ke gen 3 24. Mwen eli prezidan pwovizwa a 13 fevriye oswa, 14 fevriye, mwen enstale, c'était un dimanche. Le lundi 15 février, mwen antre efektivman an fonksyon. Le 24 février, m te gentan fè toutes les consultations indispensables, rankontre tous les acteurs politiques, représentés au Parlement ou pas, rankontre tous les secteurs ki te gen pou delege moun nan Konsèy elektoral la, e le 24 février, m te gentan envite les deux présidents des deux chambres en consultation pou prezante yo le nouveau Premier ministre de consensus ke m te genyen kòm prensipal manda, kòm prensipal angajman dans le cadre de l'accord du 5 février. Malheureusement, ce Premier ministre nommé le 24 février va être rejeté par le Parlement 25 jours plus tard. Donk gen 25 jou, m ta ka di, nan 120 jou la ki gaspiye en attente d'une décision du Parlement. Et le 24, le 19 mars, ce Premier ministre a été rejeté. Et 4 jours plus tard, m te gentan refè konsansis e renome yon lòt premye minis ki efektivman politik jeneral li ratifye le jeudi saint prèske a 1 è di maten. Et le 29 mars, ki te yon lendi, le Premier ministre était installé dans ses fonctions et le même jour, le Conseil des ministres a été tenu et le Conseil électoral a été installé. Donk, Konsèy elektoral la, li te gen 2 manda. 1, relanse le processus électoral, men aprè ke l te fin évaluer les étapes déjà franchies. Donk, ce Conseil électoral ki enstale le 29 mars, li te gen pou l réévaluer les étapes déjà franchies, e se lè l fin fè sa yo pou l te relanse pwosesis elektoral la. Jodi a, le Conseil électoral est encore dans la phase d'évaluer les étapes déjà franchies, e nan rankont ke m te gen avèk yo la semaine dernière, yo anonse que le calendrier électoral sera publié entre le 15 et le 31 mai. Mais entre-temps, la date du 14 mai arrive, il n'y aura pas de président élu. Vous allez respecter l'accord qui dit que lè n rive la, on va devant l'Assemblée nationale ou pas, Monsieur le Président? M toujou nan kad akò a. Akò a te gen yon fonksyon, ou te gen yon misyon espesyal, organiser des élections. Toutotan ke eleksyon poko òganize, l'accord est encore vivant. Il y a eu des échéanciers dans le cadre de l'accord. Ces échéanciers n'ont pas été malheureusement respectés. Paske gon pakèt aktè ki te gen wòl pou yo jwe, ki pa t jwe li. E jodi a, jan nou te di l nan akò a tou, li te klè tou, te gen des circonstances indépendantes de la volonté des acteurs menm, ki te ka anpeche que ces délais soient respectés. Et c'est pour cette raison que dans le cadre même de cet accord, il était prévu, au cas où ces délais ne soient pas respectés, il revient à l'Assemblée nationale de prendre les décisions qui s'imposent. Concrètement, qu'est-ce qui va se passer? Et depuis cette semaine, mwen an konsiltasyon avèk les blocs politiques au Parlement e ankò aswè a, mwen gen yon rankont avèk yo pou nou jwenn à partir d'un dialogue franc la réponse à donner à la situation. Il y a une espèce d'appréhension exprimée par certains députés par rapport à vakans yo pral gen la. Gen depite ki krenn ke yo al an vakans, ke w p ap konvoke yo pou yo retounen. E ou ka eksprime w sou sa? Ou disipe, ou konfime, enfime? Attention. Monsieur le Président. Constitution prévoit que le deuxième lundi de mai, c'est la date de la fermeture de la première session législative. E depite yo pati an vakans pou yo retounen le deuxième lundi du mois de juin. dans l'intervalle des sessions. S'il y a urgence, s'il y a besoin, il revient au président de les convoquer en Assemblée nationale à l'extraordinaire. Les députés partent en vacances le deuxième lundi du mois de mai pour rentrer le deuxième lundi du mois de juin. Donk, se yon bagay ki otomatik. Maintenant, il revient aux deux présidents des deux chambres de convoquer les députés en session ordinaire. Le président intervient uniquement en session extraordinaire. Par exemple, le deuxième lundi du mois de septembre, les députés vont encore partir en vacances pour revenir le deuxième lundi du mois de janvier. Entre septembre et janvier, s'il y a un besoin, s'il y a des décisions à prendre, s'il y a des lois à voter, le président seul dispose du pouvoir de les convoquer en Assemblée nationale à l'extraordinaire. Il y a deux sessions ordinaires. La première part du deuxième lundi de janvier au deuxième lundi de mai. La deuxième part du deuxième lundi de juin au deuxième lundi de septembre. C'est dans l'intervalle des sessions que le président intervient. Men moun ta ka di, Mesye le Président, jounen jodi a, si w prezidan peyi a, se à la faveur d'un consensus, d'un accommodement ki mennen w la, e puisque le 14 mai, e jan sa di nan akò a, si manda, si eleksyon pa gentan fèt pou yon prezidan ki eli, Asanble Nasyonal ap reyini pou pran les décisions qui s'imposent. Men an fèt, si chanm depite a rantre an vakans, Asanble Nasyonal p ap ka reyini. Èske à la faveur de cette même consensus oubyen se akomodman, li pa ta ka rete pou yo kapab, m ta ka di, prezan pou pran desizyon sa a le 14 mai? Akò a pa di ki dat non pou desizyon an pran. Li pa di si se 14 me, si se 15 me, si se 17 me, si se 20 me, si se dezyèm lendi de mwa de jen. Un fait est certain, c'est que le Parlement part en vacances le deuxième lundi du mois de mai, qui sera cette année le 9 mai. Entre le 9 mai et le deuxième lundi du mois de juin, si gen urjans, prezidan ka konvoke palman a lekstraòdinè. Robinson? Yon lòt kote, Mesye Prezidan, sou chèz ou chita la, nou sot resevwa kandida a la prezidans Jovenel Moïse, ki pou PHTK, l pale ansanm avèk nou, li nomeman akize w kòmkwa nan rankont ou te genyen avèk manm PHTK nan Palè Nasyonal. Mesye Choute, depite Hyppolite. Ou te di li vini an senkyèm pozisyon, alòske rezilta KEP Pierre Louis Beaumont an te bay la, li te mete l an dezyèm pozisyon avèk Jude Célestin. Reyaksyon w sou sa, e okazyon pou ou pou konfime oubyen rejte sa? M ap ba w de fraz. Le mensonge est un vice que quand il fait du mal. C'est une vertu quand il fait du bien. Sa se yon premye. Dezyèm nan, dites une fois un mensonge, il restera un mensonge. Dites deux fois le même mensonge, il restera un mensonge. Dites mille fois le même mensonge, il deviendra une grande vérité. Mentez, mentez, mes amis. Je mets quiconque en défi. Qu'il s'agisse de monsieur Choute, qu'il s'agisse du député Wilson Hyppolite, de prouver que j'ai eu à faire cette déclaration. Se pa premye fwa ke m di l, m mete yo an defi. Toujou nan kad komisyon an, piske PHTK li menm li pa kwè ladan l, men komisyon an ou mete l kanpe, 5 jou aprè ou gen nouvèl de li, de travay y ap fè? La commission de vérification, c'est pas une création du président par intérim Jocelerme Privert. Ça a été une revendication récurrente de tous les acteurs politiques depuis la publication des résultats au mois de novembre dernier. Bon, pou ki rezon ke dezyèm tou sa ki te pwograme 27 desanm li pa t fèt, 17 janvye li pa t fèt, 24 janvye li pa t fèt? Poukisa li pa t fèt? Paske te gen yon demann menm du deuxième candidat ou du candidat qui était admis au second tour ki te mande cette commission de vérification. Donc les mêmes raisons qui avaient en trois occasions justifié le report du deuxième tour, est-ce qu'elles ont été résolues entre-temps? Cette commission est appelée à résoudre ce problème. Pou m fòme komisyon an, j'ai invité tous les partis politiques généralement quelconques, y compris le PHTK. Et les thèmes de référence ki pral constituer base de travail de cette commission ont été élaborés par les partis politiques eux-mêmes. Et encore, nan kad tèm de référence sa, li ouvri la porte pour que tout parti politique généralement quelconque, toutes les organisations d'observation électorale, tout acteur politique généralement quelconque puisse observer le travail de la commission. E m kwè ke nan youn nan deklarasyon prezidan komisyon an te di, si w moun ou pa gen anyen pou w kache, ou pa gen anyen pou w pè de komisyon de vérification an. Sur la commission, Monsieur le Président, e kisa konpòtman nos amis de la communauté internationale di ou, e pa egzanp pou enstalasyon an, e pa t gen okenn reprezantan anbasad etranje ki te la, kisa sa di w, e nan ti pale ou konn gen avèk yo, m ta ka di, ki sans jeneralman konvèsasyon sa yo konn pran? Lè gen yon aktivite k ap fèt, moun ki prezan yo se moun ke w envite. Donk ou pa t envite yo, prezidan? Se moun ke w envite ki vini. La commission a été installée officiellement jeudi. Ce même jeudi, dans la matinée, mwen te gen yon reyinyon avèk, non, mèkredi, avèk le Conseil électoral et les membres du Core Group. E tout te konnen ke la commission de vérification sera constituée et installée. E m ap raple, nan tout deklarasyon k ap fèt, yo toujou klè. Il revient aux autorités haïtiennes, à la lumière des contraintes auxquelles ke y ap fè fas, pou yo pran des décisions qui s'imposent. M pa wè kòman ou ta ka fè dezyèm tou eleksyon sa a san cette commission de vérification. Autrement dit, menm jan l te ranvwaye an desanm, li te ranvwaye an janvye, li t ap reanvwaye ankò. Donk m kwè ke on a fait exactement ce qu'il fallait faire pour rétablir la crédibilité du processus électoral pou ke definitivman peyi sa a soti nan enstabilite politik chak fwa ke kriz elektoral mennen l. Men pa konn gen ti monte sousi, ti frape sou tab nan ti presyon. Ti presyon. M kwè ke pa gen pèsonn moun nan diskisyon depi w ka konvenk li du bien fondé d'une décision ki p ap aksepte l. Li ka pa dakò avè l. Men il faut savoir convaincre les autres du bien fondé d'une décision. Mesye le Prezidan, 2 kesyon rapid paske m konnen fò w fini. Konsèy siperyè salè la voye de pwopozisyon de salè minimòm, plizyè salè minimòm ba ou. Ki pozisyon w sou nouvo gri de salè ki pwopoze yo? Malerezman, se ou k anonse m sa la. Ok. M siyen, m wè tout korespondans mwen maten an, m poko resevwa pwopozisyon sa. Ok. Mentnan, lè pwopozisyon an rive, ki pozisyon w? M ap analize l. Et les décisions qui doivent être prises seront prises. Ok. Dans ton léger, le commissaire du gouvernement exécute des, pran des mesures. Gen de moun ki di ke c'est un instrument utilisé par Privert pour persécuter d'anciennes personnalités de l'administration et de Martelly. Kòmantè. Nan tout rankont m t ap fè ak aktè politik yo, lè m fè rankont yo, yo dakò la à entrer en consultation avec tous les acteurs politiques présents au Parlement ou pas, tous les acteurs de la société civile, de la vie nationale, pou m te fòme gouvènman. Te gen de revandikasyon ki emanaient de ces organisations et de ces acteurs politiques. La formation d'une commission de vérification afin de restaurer la crédibilité du processus électoral. Deuxièmement, une commission d'enquête administrative. Se pa premye fwa m itilize tèm sa. Ma position a été toujours claire. Une commission d'enquête administrative ne peut être qu'un instrument de persécution politique. Et ma position, il y a des organismes publics créés par loi qui ont pour mission, qui sont compétents pour mener des enquêtes quant à la gestion des fonctionnaires publics. Il revient à ces institutions de faire leur travail. Et parmi ces institutions, m site nommément la Cour des comptes, m site nommément l'ULCC, Unité de lutte contre la corruption, m site nommément l'Unité centrale de renseignement financier. Et ma position, c'était de créer, à partir de ces trois institutions, un task force. M pa janm di m ap kreye komisyon d'enquête administrative. Donk, moun k ap di ke le rôle du commissaire du gouvernement se yon enstriman k ap pèsekite moun, se oubyen yo de movèz fwa, oubyen y ap chèche yon pwoblèm kote l pa ye. Pour le moment, Mesye le Président, yo ta ka di w, Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif poko gen ankenn arrêt de débet, tribinal de dwa komen yo poko sezi, donk gen yon konfli jiridiksyonèl pou yo eteye tèz pèsekisyon yo. Sa w ta ka reponn a sa? La Cour des comptes, èske l odite la gestion des fonctions ke n ap pale la a? Pas à ma connaissance. Alò, mwen m klè ke se la Cour des comptes, se l'URC, se l'UCAP k ap fè travay sa a. Non men, sa komisè Léger ap fè a li menm se kwa? Nou kwè ke minis jistis la, li fè yon deklarasyon sou sa. Li di ke le commissaire est un magistrat. Lorsque l poze yon ak, il revient à la personne victime d'attaquer l'acte en justice. E raple w, mwen Jocelerme Privert, m fè 26 mwa nan prizon. E ma position, c'est que le tribunal de droit commun était incompétent pour m'accuser. Il a fallu attendre 26 mois pour voir la cour d'appel déclarer que le tribunal de première instance de Saint-Marc était incompétent pour instruire contre Jocelerme Privert pour sa qualité de ministre. M ap redi menm bagay la. Le tribunal de première instance est incompétent pour instruire contre un ministre. Deux fonds, deux types d'infractions. Dans ce cas-ci, c'était dans le cadre de massacre la Syrie. Dans les autres cas, c'est des crimes économiques et financiers. Donc, distinguo ça, il faut l'établir. Konstitisyon di, abus de pouvoir, abus de pouvoir, malvèsasyon, tout crimes et délits, tout crimes et délits, crimes financiers ou autres, tout crimes et délits commis dans l'exercice de leurs fonctions. Ils sont passibles de la haute cour de justice. C'est après le prononcé d'un jugement par la haute cour de justice que les tribunaux ordinaires peuvent être saisis s'il y a lieu en réparation dommages. Sénateur de la République, homme politique, jiridiksyon sa a, depi m egziste, m poko janm wè l fonksyone. Gen moun ki di sa a se yon espès de visa pour l'impunité. Kòmantè. Eskize m, Atansyon. M konnen w prese, prezidan. Atansyon. Jocelerme Privert gen de pèsonaj. Il y a le citoyen. Gen des actes ke m poze, m poze en tant que citoyen. En tant que citoyen passif des tribunaux ordinaires. En tant que responsable public, senatè, minis, prezidan, gen des actes ke m ap poze k ap pote préjudice à autrui, mais qui sont nécessaires pour la protection de la société. Ces actes qui portent préjudice à autrui, la Constitution me protège que je ne peux pas être poursuivi pour des actes commis dans l'exercice de ma fonction. Si m bezwen ouvri wout la la, nou oblije demoli kèlke kay. C'est une décision d'État. Mais cette décision de démolir certaines constructions, li pote préjudice à autrui. Èske w pa atake m antanke Jocelerme Privert, ou pa atake m antanke.